Bonjou, bonswa tout moun. Depi w tande vwa sa, li pa lòt ke Jimmy Fanò, ki avè w yon lòt fwa ankò nan sousi pou n kapab prezante w yon nouvo videyo sou chanèl sa ou renmen anpil la, ki se Jimmy Fanò. Nan videyo nou pou jodi a, n ap gen pou n pale w enpe de Darline Desca. Ou gen dwa yon fans enkondisyonèl de Darline, men gen kèk ti detay ou ka petèt pa konnen sou atis la. Bon, jodi a n ap pran le soin pou ke n fè w aprann beaucoup plus sur Darline Desca. Yon talan, yon fanm, yon vwa ki pa sispann mete lajwa nan kè melomàn yo. Men avan nou kòmanse pataje enfòmasyon yo ansanm avè w, n ap envite w abòne ansanm ak chanèl la si toutfwa ou nouvo sou li, epi peze ti klòch la pou w pa rate yonn nan seri videyo n ap gen pou n pataje ansanm avè w chak jou pi plis. Deja, mèsi dèske ou abòne ansanm avèk chanèl la. Darline Desca est née à Port-au-Prince le 23 janvier 1983. Li se yon chantez, entèprèt, konpozitris epi li gen yon chapo d'entrepreneur. Li leve ba pe choz nan yon fanmi kote li te santi li erez pa rapò ak lanmou gran paran l yo t ap montre l chak jou pi plis. Yon lòt bò, li te santi yon gran vid akoz ke li t ap grandi san ke li pa t konnen egzistans papa li. A note ke se rezon sa ki lakoz li pote non manman li. Li te oblije tann jiskaske li atenn laj de 12 an pou l te fè konesans ansanm avèk papa l. De 2009 a 2021, sa fè 12 lanne depi ke l egziste kòm atis k ap evolye dan lendistri mizikal ayisyèn. Darline Desca soti premye mizik li an 2009 ki gen pou tit Ou Brase m. Aprè, li te vin fè Pa Lage an 2010, an omaj a tout moun ki te reskape fas a katastwòf natirèl sa ki te fè anpil dega le 12 janvye 2010. Darline Desca soti 2 albòm pandan tout tan karyè l. Elle sort son premier opus en 2013 qui a pour titre À plein temps, puis en 2017, le deuxième intitulé Rendez-vous. A rappeler qu'à cette époque, la star te plis panche sur de musiques alternatives, des musiques du monde kote li te plus ou moins refermée sur elle-même en termes de tenue vestimentaire. En 2018, sa carrière allait prendre un tournant décisif kote li te vin antre dans le domaine du showbiz ki du coup fè l vin ganye beaucoup plus de fans à sa nouvelle stratégie via cette vidéo très sensuelle Pic Makaya. Personne n'arrive pas à reconnaître la Darline il y a quelques années. Dès lors, te gen anpil kritik ki t ap lanse envers l'artiste avèk yon seri foto sexy li t ap pibliye kote li te menm poste nu nan yonn. Men ki pa t lè l konsidere yon atis se yon package an swa. Li rete kwè nan nenpòt domèn w ap evolye, ou p ap janm ka fè tout moun plezi, men ou dwe mete w nan nivo pou w bay satisfaksyon ak majorite a. Fas a tout difikilte Darline Desca rankontre sou pakou atistik li depi lè l te kòmanse chante, li te deja wè tèt li antanke yon moun k ap gen pou fè chwa ant chemen k ap mennen l nan wout siksè li oubyen nan wout echèk li lè l konsidere li pa t vreman gen yon moun k ap voye je sou li. Yonn nan pi gwo regrè li genyen, se lefèt ke li te kòmanse nan mizik two ta pa rapò ak obligasyon paran l yo te enpoze l vizavi a fòmasyon akademik li. Darline Desca panse fè yon testaman pou l rakonte ses différentes galères par où elle est passée pour en arriver là où elle est aujourd'hui, ki ka pèmèt ede kèk jèn arive twouve sous denspirasyon yo. Darline Desca a connu pas mal de succès ces derniers jours, suivant quelques collaborations avec des artistes qui passaient de présentation dans le milieu musical haïtien. Tankou Jay Beatz à travers la chanson Lanmou Mechan, ki se yon trè bèl mizik e fans yo te vreman apresye mizik sila. E le dernier en date, M pa kyè featuring Roody Roodboy, ki se yon mega hit ki malgre la présence du coronavirus, pa t anpeche mizik sa konnen yon enòm siksè. Mèsi tout moun, se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou jodi an sou atis ke w renmen anpil la, Darline Desca. Nou ba w randevou nan yon lòt videyo. Pa bliye, anvan w ale, pataje videyo an epi abòne ansanm avèk chanèl la, epi kite yon ti kòmantè pou nou. Tchaw, a byento.